M sonje m te fè yon videyo konsa deja wi, pou m te montre nou ke ki fòm de bis yo mete pou travayè isi. Sa yo rele transpò a. Sa vle di malgre y ap peye w, tou depan de ki kote w rete, si w pa gen mwayen transpò. Ou wè men ti piti sa yo la ki rele ti piti sa yo, gen ti piti sa yo ki pran moun ki pi pre yo, epi sa ki gwo sa yo pou moun ki pran moun ki pi lwen yo, epi san konte moun ki gen veyikil ki vini a veyikil pa yo. Ou konprann sa m ap di la? Se konsa bagay la ye isi. Mwen, m ap redi nou sa ankò. Ti videyo sa yo, ki san sans m ap fè la yo, se pou m montre gwo chèf faktori nan peyi nou yo. Ou konprann sa m di w la, ki pase nan gwo peyi deja, ki konn kijan sistèm yo fonksyone, ansanm ak politisyen yo ki konn kòman sistèm yo fonksyone. Lè w wè yo pa fè yon bagay, yo pa konnen yo pa konnen l, se volonte yo pa gen pou pèp la viv byen. Men, oubyen tou si se konnen yo pa konnen, paske chak lè ale vizite, al vizite, yo pa janm al chèche konn kòman sistèm yo fonksyone, enben, m vin montre nou, pou m montre nou, nou menm, lè n ap mande, lè n ap mache dèyè moun, pou n konnen se travay pou n mande yo, epi pou nou mande yo pou nou viv byen. Se pa mache rele viv anba sèlman. Men mande yo travay, paske depi w ap travay ou gen kòb nan men w, ou ka fè tout sa w vle. E malgre moun la yo ap travay, yo met bis pou yo, yo ba yo manje, yo ba yo yon ansanm de pwofi ki bon pou yo. Mwen m ta renmen nou konprann bagay sa yo, pou nou fè menm reklamasyon an, pou nou soti nan tou kote nou ye a.